Pran bal, ki kaka w ap pale la, pran bal. Ya, y ap kaka sou nou an, e kraze m bezwen kraze. Kat zam nan misye genyen. M t ap pran misye, m t ap kase kou misye. M ap touye tèt mwen. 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 Medam, nou wè jodi a, m ap pale avè nou. Ou wè jodi a, m deside demare nou pou m pale avè nou. M gon bagay trè senp m pral di avè nou la. Epi, tande sa m pral di nou an. M ap pale. Se pa sa ki nan lide. Chèt, m pa konn bagay lè w pale. Mwen k ap pale avè w. Ou pran m nan men mari m. Fanmi m pa konn sa. Pati a la pa enpòtan mwen la mwen. Lage m al jwenn mari m tande. Wè la, m ap di nou yon bagay. Lage m al jwenn mari m. Tande. Kisa w deside? Kisa w deside? Bon m ba w bal pito. Kisa w deside? Èske m mèt ba w bal pito? Kisa w deside? Bon m ba w bal fini avè w. Kisa w deside? Pa voye sa nan. Ok, ok, bon, pa voye, pa voye. La m ap pale! Shit. Ban m di w yon bagay. Ou wè jodi a, n ap gade, n ap wè. Nou wè m chanje rad ki te sou nou yo, m fè yon pakèt depans nan nou. Pou m mete nou la jodi a, m fè yon pakèt sakrifis. E m depanse anpil lajan. Ou wè jodi a, m pral esplike nou yon bagay trè senp. Ou wè la, ban m di nou yon bagay. M pa vle nou sou presyon. Ban m antre zam nan. Se sou yon plas ou te pran m. Se sou yon plas ou te pran m ansanm avèk mari m. Cool, cool, cool. Ou mèt poze, ou mèt poze. M pral mennen w bay mari w. M bezwen ale, m bezwen tounen jwenn fanmi m. Ban m di w yon bagay, ou vle m pale oubyen ou pa vle m pale avè w? Pale. Ban m di w, ou wè la, jodi a m pral esplike nou kiyès mwen ye. Ou wè mwen menm, se yon misyon m gen pou m ranpli. Ou konn ki misyon l ye? Se pou m kouche tout fi ki egziste. Epi n ap fè pil bagay, fò anpil afè ba, m di a y ap kaka sou nou an, e kraze m bezwen kraze. Ou wè la, si m pran nonm nan raje a la, m kwaze a Sandy la. Ok. M ap bout sèl kout manchèt m koupe tèt li de mòso. Medam yo lage kò yo yon bò, mwen yon bò m pa wè kot medam yo fann. M pa wè kot medam yo fann. Piga se kou Sandy t kwaze avè yo, li fè yo kouri non. Li fè yo kouri. Si m kwaze a Sandy nan raje a la, m ap koupe tèt li fè de mòso la mwen. Ki fout ou? Mwen Max. Mwen Max. E a pa di fanm mwen ki fout ou. Mwen Max. Mwen menm, mwen menm. Oh! Zanmi m nan. Sa k ap fèt? Kòman w ye? Papa nou. Men mwen wi. Sa ki ap pase la? Ah! M ap tiye tèt mwen. Sa k pase la, Nè Max? Se pa de ke. Waw! Sa k ap pase Nè Max? M di fò m chache wè w, paske m konnen w konn anba pon an. M konnen w konn anba pon an. Non, m ap tiye tèt mwen. M ap tiye tèt mwen. Nan bagay la sòti sèt klere, sa k pase frè? M ap tiye tèt mwen. Sa w genyen? Tiye tèt mwen. Sa k pase? Pase. Vini, vini, vini. Vin chita, vini. Ou wè la, e poutèt sa m bese zam nan pou m ka pale avè l. Ou wè menm, ou s on fi m te renmen depi lontan, anpil, anpil. Ou wè jodi a la, ou nan men m depi jodi a m toujou sa w se madanm mwen. Ou tande sa m ap di w la? E pa ou menm? Kiyès li ye? Vle ou pa se madanm mwen. W ap tande m oubyen ou p ap tande m? Ah, m ap tande sa w ap di a. Chou, m ap pale a mwen, se kòmsi se ou menm ki kòmande, èske ou k met tèt ou la? Jwen ya, ou menm ki met tèt ou la? Kisa w deside? Wi ou se madanm mwen oubyen non? Mwen menm. Sa se madanm mwen oubyen pa madanm mwen? Kisa w deside? Dakò. Ou deside w se madanm mwen depi jodi a? Wi. Ok, cool. Wè m antre zam nan e jis pou nou pa sou presyon. Mwen mwen se pou presyon k ap moute la, m pa konn sa k pase la. Wè sa m ap di w la menm, tankou bon m di w yon bagay, kisa w konn fè pou viv ou menm? M fè komès. Ok. Komès, ki bagay komès sa? Aprè ap achte yon pakèt ti grenn bagay, ap achte ti patat, ti bannann, al de twa jou yo pouri nan men w. Ki bagay sa? M ap ba w bagay pou fè lajan. M ap ba w bagay pou fè lajan. Yo pa dezonè. Wè depi jodi a m ap di w yon bagay. Wè Nan vi a men kisa m fè. Wè mwen menm, se a zam mwen m fonksyone. Wè sa m ap di w la, pwoblèm lajan ou p ap gen pwoblèm lajan. Wè depi jodi a ou fonksyone avè m ou p ap gen pwoblèm lajan. Ou tande sa m ap di w la? Wè li, depi jodi a. M pa tande. Ou pral tande talè. Wè depi jodi a, m ap di w sa, se sa k pral manman w li pral papa w. Wè sa, se avè l pou pwoteje m e pou pwoteje tèt ou. Wè nan vi a pa gon lòt bagay ou ka pwoteje tèt ou ke sa. Ou tande sa m ap di w la? E se li m pral ba w. Wè li? Pou pwoteje m, pou pwoteje madanm mwen ansanm avè l. Paske li menm depi jodi a, se madanm mwen. Èske w tande sa m ap di w? Ban m di w yon bagay. Ou deside pran zam nan oubyen ou pa deside pran l? Apre tèt ou vin ba l. Sa k pase? On fanm genyen. On nèg pase l pran fanm nan. Li pa poze. Sa w di m la a? Nèg la pase l pran fanm nan. M tout dòmi m dòmi. Se fanm nan m wè. Nan rèv mwen. Depi kilè sa fèt? Depi avantyè m ap chache fanm nan. Nèg la pran l nan men m. Ou konn nèg la? Wi m konnen l. Ou konn nèg la? M konn nèg la menm. Sa w di m la a? M ap tiye tèt mwen pou sa. Ban mwen kalòt. Oh. Fout, fout, vin fout fè kaka la. Ou wè fanm nan gwo konsa vre, e ledven, e met twòp ledven anndan l menn. Sa vle di e kòmsi e lè w boukannen w pye l vin pouf menn. Ok. Sa m pral fè la? Epi m tou lage tou, m pa konnen, sa m di w la. Yo kraze. Mwen pòz vakabon. Konsa. Sa m di w la, ou wè sa, se li k ap manman w, li k ap papa w. E ou wè nan vi a, se sèl avè l ou ka pwoteje tèt ou. Wi, m dakò. Ban m di w, èske w prè pou ban m sekirite ansanm a madanm mwen depi jodi a? Wi. Èske m ka fè w konfyans? Wi. Ki sèman ou vle fè sou zam sa depi jodi a? Pou w pa ni trayi m, pou m pa ni trayi madanm mwen? Fè sèman ou vle. Èske m ka fè w konfyans? Wi. Ou wè mwen menm, se sèl fason m fonksyone. Nenpòt lè ke ou ta chwazi trayi m, kit ou menm tou ta chwazi trayi m oubyen ou ta leve w ale, ou mèt se yon sèl bagay ke lanmò lavi. Ok. Sonje sa m ap di w la. Nou dakò. Men zam sa depi jodi a m ba ou. Men. I'm supposed to hear of this. Kòm m pa gen zam sou mwen, si w vle ou mèt tire sou mwen tou. Èske w deside tire sou mwen? Non. Ou vle m fè w konfyans? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Depi jodi a w se mwen. Ok. Ou se yon senp sòlda ke m ka fè w anpil konfyans. E m p ap ba nou manti, m gen lòt zam sou mwen. M pa janm pa al m. Ou wè sa m ap di w la ou menm? Ou wè depi jodi a, se li k nan do w. Se li k ap pwoteje m, li k ap pwoteje w. E ou sipoze gen yon gwo respè menm jan avè m. Èske w tande sa m ap di w? Ni ou menm tou pa panse ke ou ka fè okenn aksyon ou ka fè avèk madanm mwen. W ap toujou gen respè menm jan w gen respè a. Nan baz la, ou wè m p ap ba w manti. Ou wè ou menm, m pral met bagay nan men w. Afè ap voye w sou nan ti sandal baz la, ou wè tout ti bagay sa ou pa gen, ti mouchwa nan tèt, m pral chanje, m pral voye w klin. Se sa m ap di w la? Paske mwen sa lajan m fonksyone. E ou wè nenpòt lè, ou wè mwen menm misyon pa m pa rate. Depi m voye w al fè yon misyon, li sipoze akonpli. Si l pa akonpli tou, ba l tèt. Trayi la, mouri la. Epi nou fin pale. M pral debake avè w. Max, se sa k pase m la wi papa. Ou konnen sa? Ti fanm, ti fanm m fèk marye avèk lòt jou a. Ti fanm ou t ap pale m de li, bèl ti fanm nan. Vwala Kessy. Esplike m. Mon frè. Ki men menm pwoblèm mwen ki nan mouda w la? Se pandan M al pran ti plezi ak manzè, m voye manzè pote yon kòk sòl bay madanm nan pou mwen, ou konnen m nan yon sòl. Kounye a la, manzè pa janm kapab vini. Lè manzè vini, m sere telefòn li an. Pandan m sere telefòn, m ap diskite, diskite, manzè batay avèk mwen. Gon yon nèg ki vini ki vin pran madanm nan nan men papa. Èske w konn nèg la? M pa konn nèg la ni an pent, ni an wouj, ni an nwa, ni an ble. M rekonèt misye. Kòman misye rele? Misye rele Sondy. E misye. An, se pa misye. Èske misye gen dread? Wi, misye gon dread nan tèt li. E vre? Wi, misye toujou poze l sou plas la. Misye gen zam wi. Wi, misye gon zam. Wè gade, m gade, gade, se pa zam nan misye ale sou mwen, bagay se mwen m t ap pran, m t ap kase kou misye sèk. Gade, m pral mennen nou gran kote. Se sa m di w la, cheri pran devan. Wè ou menm, depi jodi a m fè w konn sa w nan do. Cheri pran devan. Pat zam nan misye genyen. M t ap pran misye, m t ap kase kou misye sèk. M fè yon lè, m di misye ban m fanm mwen. M gade, misye rale zam nan, misye brake. Kak, kak, misye, pow! Misye soti. Ou pa mouri? Mouri? Kou wè m la di m mouri. Bon, mwen pandan m vin la, Max, m gentan konn sa k ka ban mwen konsèy. piske se ou menm ki nan menm sitiyasyon ansanm avèk mwen, kisa n ap fè? Monchè, n ap tiye misye, n ap pran zam nan nan men l. Ou kapab? Pa kapab, m gen malòn pou sa. Men pou nou pran zam nan, fò nou ka soti, fò nou al mete sou nou papa. Non. Nou pa ka vin sou misye konsa. M p ap ba w mantò. M gon anperè m konnen. N ap boule, n ap rive kay misye kanmenm. Nou pral kay misye. Nou pral kay misye. Anperè sa, li desann syèl la, li mete l si latè epi li rete. E Bondye? Non, lè sa Bondye ret anlè a, nan espas la, lè syèl la ap desann nan. Men Bondye fò anpil papa. Non, Bondye fò tou, men pa bliye. Tout sa w wè k fèt yo, se Bondye k bay pase. Ok, pa gen pwoblèm. Èske w konn kote a? Wi, m konn kibò. Èske nou prale? Wi, nou prale. Nou prale kounye a, wi? Wi, nou prale. Met manchèt la, fè vit. Mwen konn kote w ye a mwen, met manchèt la atè. Se pa nou menm sa m te k ap chache m nan. Ki kote baz ou a ye menm? Ki kote baz ou a ye menm? M pa konnen non. Ki kote baz ou a ye menm? Ki kote baz ou a ye menm? Ban m kontwòl baz ou a menm. M pa konn kote w ye. Bon, y ap chache m epi nou pa gen kontwòl nou. Gen kontwòl de baz la mwen la non menm. Avanse non. Gade, m pral fè misye konnen m pa janm pote vès mwen pou bèl twal. Wi. Gade, gade. Ou wè kepi m nan? Kote bèk la? Kote bèk kepi a? Mete m chache non! M p ap ba w manti. Gade. Mwen menm, m pa rele atis nan mak pou jwèt. M p ap ba w manti. M pral fè misye konnen bèk kepi m, m pa pote pou bèk fè. Ann ale. Ann ale. M pa konn kot baz la ye non. Kot baz la ye menm? M pa konn ki bò l ye. Kot baz la ye menm? M pa konn ki bò l ye. Ou mèt touye m, m pa konn kot baz la ye. M pa konn kote l ye vre non. M pran bal. M pran bal. M ap mouri. M pran bal. Woy, m pran bal, m pran bal, m ap mouri. Woy, mesye, m pran bal. Anmwe, woy, m ap mouri. Fèmen dyòl ou! Fèmen dyòl ou! M pa bezwen konnen, fèmen dyòl ou! Fèmen dyòl ou! Pran bal? Ki kaka w ap pale la, w pran bal? Fèmen dyòl ou! Dyòl ou, fèmen dyòl ou! Sa pa manchèt! Fèmen dyòl ou! Fèmen dyòl ou! Fèmen dyòl ou! Fèmen dyòl ou! Sa w gen la? Bouch ou santi kaka! Santi kaka? Ale fout voye w nan dlo a la! Si w voye m nan dlo a, ki jan w pral fè rekipere madanm ou?